otorite dominikèn yo, yo fèmen fwontyè ki lye ebyen Dabong avèk Wanament la, ekip Tchaka Lakay la, nou sou plas pou nou vin gade ebyen kòman sitiyasyon an efektivman fwontyè dominiken li menm li fèmen, se sèlman ayisyen ki t anndan an yo ba yo aksè soti e dominiken ki kite Ayiti yo ba yo aksè rantre. Nan moman kote n ap pale la, imigrasyon ap depòte yon pakèt konpatriyòt nou, gen nan yo ki pye atè, gen nan yo ki pa gen mayo, gen nan yo tou ki gen paspò, ki te sèlman desann vin tcheke paske yo te gen pou tcheke nan kòmansman mwa a la, yo fè tout tounen lakay yo e yo di yo soti, yo poko konn kilè y ap retounen ankò an Repiblik Dominikèn, yon sitiyasyon ke konpatriyòt nou yo ap viv avèk anpil lapèn, anpil tristès. Dayè, nou te pale avèk plizyè nan yo, yo eksprime mekontantman, yo eksprime move trètman y ap pran ebyen lòt bò fwontyè a, notamman yon jèn etidyan ki te vin tcheke ebyen avèk tout paspò li, yo fè l rantre nan lin, yo pimpe l tounen lakay li Ayiti e yo di l ankò l pa konn kilè li ap tounen ankò an Repiblik Dominikèn. Nou te pale tou avèk delege depatmantal la, Moïse Charles Pierre, li menm tou ki pa ka bay twòp enfòmasyon konsènan desizyon sa otorite dominikèn yo pran kote yo fèmen fwontyè a pou jodi madi a san ke otorite ayisyèn yo pat gen kenn anons ki fèt sou sa. Kesyon n ap poze, èske se pa rapò e peyizan nan plèn Ba Maribawo pran desizyon pou kapab pèse kanal la ki fè otorite dominikèn yo menm yo pran desizyon sila? Jiskaprezan nou pa gen okenn enfòmasyon ki kapab pote, ebyen pou n kapab konnen ki rezon ki fè otorite dominikèn yo, ebyen yo menm yo fèmen fwontyè a pou jodi madi a. Nou sou plas, n ap pral pèmèt ou viv kòman sitiyasyon an ye, kòman konpatriyòt nou menm yo menm yo ye, yo ankò ap imilye yo, keseswa ki gen paspò, keseswa moun ki ilegal, keseswa sa k legal, ki gen viza, ebyen yo ap imilye konpatriyòt nou yo, w ap pral gen chans pou viv kòman sitiyasyon an ye sou fwontyè ayisyano-dominiken an pou jodi madi a. Delege, jodi a se yon plezi pou ke laprès nan depatman kapab rive rejwenn nou. Kesyon pou nou kapab fè yon ti pale otou de fwontyè la. Sitou ke lè nou voye zye nou la, nou wè ke Repiblik Dominikèn li menm li fèmen baryè li. Donk, etan done ke ou menm se otorite nan depatman, nou panse kanmenm ou gen yon mo ke ou kapab pote. Ah, se yon plezi pou mwen menm tou pou m kapab rankontre nou nan lè sa a. E pratikman to maten an nou te enfòme de sitiyasyon an, kote ke Dominiken yo menm yo pa louvri bò kote yo an, e ke bò kote Ayisyen tout preparasyon te deja fèt pou fwontyè a li menm pou l te louvri. E lè m te enfòme konsil ki Dajabón nan, se mesye François Guerrier, pou m te mande l kisa k ap pase. E li te di mwen, lè l te enfòme de sa tou, li te wè responsab dominiken yo, yo te di l, e se yè swa desizyon an te pran aprè yon rankont ki te genyen a Dajabón. E li di mwen, pa la swit de reyinyon sa a, maten an a 10 è, te dwe genyen yon delegasyon ki te vin Dajabón pou yo te vin fè yon evalyasyon e de fwontyè a. Sa se pou bò kote dominiken. Men, e konsil la di mwen, yo pa janm ka ba l rezon ki fè fwontyè a fèmen. E objektif delegasyon an tou, yo pa janm ka ba li nan ki bi delegasyon an li menm l ap antre. Sè ke se maten an, tou de pèp yo, e pèp dominiken, e pèp ayisyen an leve, yo jwenn fwontyè a li menm li fèmen. À votre avis, délégué, poukisa desizyon sa pran kòm yon desizyon inilateral? E nou pa kapab konnen paske jiskaprezan, e konsila ayisyen ki a Dajabón nan, li menm tou, li pa kapab jwenn enfòmasyon bò kot dominiken yo pou ki rezon desizyon inilateral sa li menm li pran, ki pa ta dwe fèt paske nou ta dwe chita, yo ta dwe chita avèk nou pou diskite pwoblèm ki genyen an e pou ta enfòme pou ki rezon ke yo menm yo deside fèmen fwontyè a. Bò kote pa Leta santral, ou enfòme gouvèneman an de sa k pase a e ki desizyon ou konte pran? Dan limedya, e mwen te rele siperyè yerachik mwen pou ke m enfòme li de sitiyasyon an e nou an kontak a chak enstan pou ke m enfòme li de sa k ap pase. Kisa yo konte fè yo menm? E m poko konnen kisa y ap fè nan nivo Pòtoprens. Yo poko enfòme mwen de desizyon ke y ap pran, yo poko enfòme mwen de sa. Èske desizyon sa a, nou pa ka prekonize sitiyasyon ki ap devlope nan Maribawou, plèn Maribawou, swit a kanal irigasyon an, nou konnen ni Leta dominiken, ni lè kiltivatè, komèsan dominiken, yo vrèman opoze a premye priz sa ke Leta ayisyen li pral pran sou rivyè la. Bò kote pa yo gentan gen anviwon 9 a 11 priz. Èske bò kote pa nou e bò kote otorite ayisyèn yo, nou pa panse se yon fòm de vanjans desizyon sa a? E bon, jiska prezan sa w di an, rezo sosyo yo, anpil moun, anpil radyo tou, e ap pale de sa. Men, ofisyèlman, yo pa enfòme nou pou ki rezon desizyon an pran. Nou menm, nou poko kapab di anyen nan rimè sa yo k ap kouri a. Sitiyasyon ap viv jodi a, piske nou nan fwontyè Wanament avè Dayabonn nan, nou konnen donk gen yon difikilte la, piske Repiblik Dominikèn li chwazi pou kapab pase 4 dèyè li. Donk ou menm se moun ki te o kwe dè zevenman, nou panse kanmenm gen enfòmasyon ke w kapab pataje avèk nou, kisa l ta va ye? Ok, avan tou mwen remèsye nou paske sa nan fè la se yon travay ki pa gen pri, ki pa gen pri antanke frè medya. Vwala, le pwoblèm se ke mwen menm demen si Dye ve ki ap 7 septanm, tchèk mwen ap fini. Tchèk mwen ap fini, jodi an m fè le mye de mwen pou m vini sou fwontyè a pou m mete tchèk sòti e demen pou m mete tchèk antre pou m antre pou m al kontinye vake ak aktivite m kòm alòdinè. Men lè m rive la, mwen wè yon fil, epi mwen just antre nan fil la. An palan de fil, ou vle di ran? Mwen vle di yon liy, yon ran. Ok, mwen antre nan liy nan, epi yo mande pou ke m sòti. Mwen menm m panse, m ap antre nan liy nan, m ap ale tcheke sòti, epi pou m ale. Men lè m rive, yo mete n deyò, yo di nou, nou p ap ka antre. Non sèlman tcheke sòti, e nou menm ki sòti, nou pa konnen kilè nou ap gen chans pou nou antre, malgre nou fè tout sa k depann de nou, nou achte yon viza, nou tcheke l chak mwa pou 20 dola ameriken. Donk, bagay la li vrèman di. Ou ka rann kont ke tout moun ki kanpe dèyè a la, gen ki gen madanm, gen ki gen pitit, yo kite an Repiblik Dominikèn, yo vini nan yon sèl e inik objektif pou ke yo tcheke, paske si yon jou pase ou pa tcheke, tankou mwen menm mwen gen tchèk mwen k ap fini pou 7, si m ta rive 8, m pa vin tcheke, m ap gen 50 dola ameriken amann m ap peye, ki evalye a 2500 pèso pou peyi yo a. Donk, kisa w ta vle, nou menm ki fè tout sa k depann de nou pou n rive sou fwontyè a nan yon lè ki rekò, pou n tcheke sòti, pou n reantre ankò, pou n al vake ak aktivite nou kòm alòdinè, men vwala, men nan kisa n tonbe, tout bagay bloke, imigrasyon dominiken an fèmen, yo senpleman mete nou o ran, yo di nou soti, ale Ayiti, e se si soti a nou pa konnen ni kilè, ni ki jou n ap gen chans pou nou retounen nan tè panyòl, poukwa pa nan Repiblik Dominikèn. Ou menm ki t ap viv laba a, èske w kapab di nou si èske w tande yon pwoblèm ki poze ki fè yo pran tèl desizyon? Paske lè n enfòme nou menm se yon desizyon inilateral. Daprè ou menm, kisa ki pase lòt bò a antre la Repiblik Dominikèn avèk Ayiti ki fè yo pran tèl desizyon? Bon, fòmèlman, mwen pa ka bay yon deklarasyon ki presi. Poukisa? Paske m pa two nenbi de sètèn choz. Men sa ke m konnen, sa m aprann pa lèzondi, yo di ke gen anviwon 3 moun ki mouri, e 3 moun sa yo ki mouri, se ta sanblerètil ke se dominiken, men gaj la, se ayisyen ki touye yo. Donk, nan ka sa a, tout Ayisyen yo nèt oblije al peye pou yon bagay petèt menm yo pa menm konnen. Yonn nan bagay ke m konstate, sitou an Repiblik Dominikèn, m ap di sa pou listwa e pou laverite. Mwen menm m ap viv an Repiblik Dominikèn pandan 3 zan. Chak ane m achte yon viza, renouvle epi m kontinye ap fonksyone. Sezi byen, nan blòk kote m ap viv la, e yo di m sesi se pou tout Repiblik Dominikèn. Si yon Ayisyen gen yon pwoblèm ak yon Dominiken, Dominiken an viktim Ayisyen an pa gen anyen k ap fèt. Men si chans pou Ayisyen an ta bay Dominiken yon sabo, tout Ayisyen ki nan blòk la, menm si Ayisyen ki ba l, ki fè bòt la ale, tout Ayisyen ki nan blòk la, yo jwenn nan perimèt la, y ap tiye tout oubyen yo maltrete yo paske gen yon Ayisyen ki fè yon Dominiken yon bagay. Ò, si se yon Dominiken ki tiye yon Ayisyen devan nou, nou menm kòm Ayisyen, Nou just rete konsa, nou gade l, epi nou fè silans. Poukisa? Paske nou pa vle pou nou ta non sèlman pale, vwa pou nou ta reyaji. pou nou menm pou nou pa viktim. Lè n ap fè fas a yon tèl sitiyasyon, ki konpòteman, ki atitid konsil, anbasadè ayisyen ki akredite lòt bò a? La question que j'aimerais bien me poser, m pa poze nou l, m ap poze pwòp tèt mwen l ankò. Èske n gon konsil? Sa rete avèk yon pwen dentèwogasyon. Poukisa? Paske pou n gon konsil, fòk konsil la ta defann nou. Plent yo vini sou vini. Yo wè bagay yo atravè rezo sosyo, yo wè yo un peu partout. Yo tande yo pa lèzondi, yo wè yo sou telefòn yo, menm jan ou menm ou gon telefòn ki gen entènèt sou li, konsil la gon telefòn ki gen entènèt sou li. An nou imajine nou yon ajan imigrasyon ki flanke yon ayisyen yon kout baton, baw! Li vide l atè, rèd chèch. Pa gen anyen ki di. Mwen menm mwen se ayisyen, m pap janm di m pa ayisyen. Men sa ki fè m mal nan tout pwofondè m antanke ayisyen, se paske nou lage nan tè panyòl. Malgre tout efò nou fè pou n gen papye, nou lage nan tè panyòl tankou dè sanzabri, tankou dè vwayou, tankou dè moun, bon, le pire, gen menm moun k al etidye medsin laba ki ap soufri menm bagay ke nou menm nou ap soufri a. Donk, se pou m di w, bagay la li anpire. Nou mèt ta kriye, men vwa nou pa ka rive pi lwen pase pwòp zòrèy nou ankò paske nou pa gon moun ki pou tande nou. Mwen p ap sispann remèsye laprès ki se manm katriyèm pouvwa lejislatif ki la k ap fè yon travay kolosal. E se si non sèlman yon travay kolosal, nou fè ase pou yo ta tande kri ayisyen yo, men byen malere, moun ki pou ta tande nou an yo gen yon koton, li gen yon beton anndan zòrèy li ki pèmèt aske menm si n kriye yo pa ka tande.